pral avè w pou 150 dola nan bouk la. Sa ye! Sa vle di, lè m rive nan bouk la, w ap fè m kado moto a. Nan 5000 kòb deja piti. Ok, kenbe la. Ok, w ap pran 10. Ah, kapitèn Breso! Aprè tout sa w fin fè m, ou al chache yon moun pou vin asasinen m. Kote w jwenn yn moun sa a? Ou ki asasen? Epi si w pa konn vòlè? Ou trete m de asasen? Ou trete m de asasen? M ap montre w. Nou menm jèn gason sa yo nan vil la, se kòm yn vòlè nou ye. Ebyen kay la ou te kase, ebyen ou te kase yn nonm. E men menm sou mwen. Rezon konnen m pa ka travay, se pon bay yo gaye yo. Gad jan bay yo plen pousyè la, Rezo pap fè B, li pap fè C, li pap ede m fè anyen nan kay la. Bon. M pa konprann. Gad kilè l ye Brezo poko leve pou l al lekòl. Brezo! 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 Men mwen wi. Ou pa pral lekòl maten an men kilè l ye ou poko leve? Benyen m pral benyen. E tande non, avan w ale m bezwen w tande m fon ti pale avè w. Wi. Dakò. Ohh Tèlman fatige la. Kot Brezo toujou mezanmi men lè lekòl la rive Brezo poko janm vini toujou. Men mwen wi. Oh ok nan va pale deyò a. E vye bout bagay sa k nan tèt ou la, kote w pral avè l? Lè m rive lekòl la m ap retire l. Ay. Bon, tande non Brezo. M fè w fon ti rete la pou m ka fon ti pale ansanm avè w. Ou kòmanse gran timoun, ou gen bon jan konprann nan tèt ou. Pa rapò jan ke m te pran w nan bouk te vin ansanm avè w isi a, se paske m pa te vle w tounen yon grenn senk nan lari a, yon delenkan nan lari a ki fè m te pran w vin ansanm avè w bò isi a. Ou pa gen fanmi. Se liv m ba w. Pa okipe zanmi k ap enfliye w nan fè sa k pa bon pou al fè w vini yon delenkan nan lari a. Brezo, ou pa gen manman, m te pran w, menm manman w m pa t konnen. Se a laj de 11 an m te pran w m te vin ansanm avè w isi a. Fè respè w Brezo. Lè m pale w se pou w koute. Si w aplike tout sa m di w yo, w ap vini yon moun demen, w ap itil tèt w pou demen. Sèlman Brezo, konprann? M konprann tout sa w di m yo wi. E m ap aplike tout, e m se yon bon timoun wi. Men se pou aplike yo menm, se byen m vle wè pou ou pou demen. Wi. Pou itil tèt w. Bon, Brezo, men kenbe sa. Lè w bezwen bagay pou ka achte. Men lè w ban m sèl sa, konbyen bagay m pral ka achte ak li? Oh, Brezo, ou pa wè konbyen kòb ki nan men w la? Bon, sa m pral ka achte avèk sa? Fè vit ale tande, lè a rive. Ou wè, mwen mòd ti kòb i ban mwen. Kounya, se konsa m pral ka achte ak li. Bon, e pa brezo sa? Premye jou wè m w ap di m si te pa brezo sa, se mwen menm brezo wi. Bon brezo, pou yo voye w lakòl, yon ke kleren nan grif a w nan lari a la inifòm sou ou. Sa ye, m pa konprann granmoun yo kounya, pou e kòman w fè soumoun konsa etanke granmoun. Woy Bondye! Lajenès la ale vre. Bon, kòmsi, kle klèren nan men w, sigarèt w nan pòchèt ou, lòt semèn ou tonbe nan fimen bòz tou. Mwen brezo. Djòl a granmoun santi, pawòl ki sot nan bouch a y pa santi. Mwen kou, m ta pran lakòl an mo serye. E sa, sa regade w menm. Se pa manti non, m pran sant lan vre wi. Mwen kou, m ta pran lakòl an mo serye. Prezan, pi bonè se granmaten, paran sak viyò. Sa ye! Ou pa konnen, lè m leve bonè, m kwaze ak chanprèl, bizango, lougawou, epi w ap di m pi bonè se granmaten, ala de salmanaza papa. Gad fè machwè a man. Gad yon malpwòpte. Anmwey! Anmwey, kout de chalbò, si te pa pou leta m ta fout de chalbò la. Kounye a m voye nan dyòl ou. Chat. M ap pale ti vòlò a pou mwen. W ap pale ti vòlò a kisa? Ti 100 fanmi lan. Ti chat. Tete fyèl ou. Vòlò a pou mwen. Se An verite, dènye mo. Talè m va vin de chalbòwò la chat. Se dènye mo. Talè m va vin tou vòl la. Talè m va vin jete chalbòwò. E pa kwa w ap mache bwè nan baz. Y ap fout ou pwèzon, ti vòlò. Ay, Letyènèl, lekòl sa ki pran w lan? Direktè a pi vòlò pase w wi. Ki pi vòlò pase w, on moun tankou w, se zam ki pou nan mwen nan gang ou ye wi. Ti chen. Sa w tande a la, sa w tande a la, sa w tande a la, sa w tande a la. Ah wi, ah wi. Koupe, koupe. Ey, jodi a m ap gen w wi. M bezwen sa. Kat la pa byen bat non. Ya byen bat, ya byen bat. Koupe, koupe, koupe. Jwe vit non, jwe vit non. Pou mwen kòman, kòman ma gen w jodi a. Mwen m konnen gras a gran papa m, m ap gen w. Pou kisa w ye? Pou kisa w ye? M pou 10. 25 goud. 25 goud jwe. Ah wi, ah wi, ah wi. M gen yon. Mwen kòmanse mal bat kat la nèg anm. Ah men fon kou, men, men fon kou, fon kou. Mwen m pap pran sa nan men w non. Ah, w ap fè sansib, chans fini. E pa chans fini non. Mwen wi nèg a gran papa m. 25 goud, m pou las, m pou las. Eben pa gen danje non. Ale, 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 ale. Mete zèl atè, ale. Talè pou m wè mwen si m pa ka gen yon. Fè vit non. Sa ye, se konda sa nèg sa ap maye la. 7. Sa ka fèt la? Anfòm wi ti papa. Ou vini nan bon lè wi, w ap mize? Ebyen, depi nou jwe byen, m ap jwe avè nou wi. An, voye mize non. Rebat kat la non, rebat kat la. Ou pa gen kòb, ou pa bezwen vini non. Ki bagay w ap pale konsa la menm? Koute, koute. Mete kòb la atè, mete atè, mete atè. Se mwen k pou bat, sa w prese konsa? E mwen k pou bat kat la wi. Ay, ay, fon rale, fon rale. Bay bat non. Ay, mwen kwè pou, mwen kwè pou ou. M pou ou a tande. M pou de. 25 goud. Pa gen pwoblèm. I rale pou rale, w a bezwen, w a bezwen pou mwen. Non sa se mis 25 goud nan m nan te bay. Vlè nan mouda w. Ay, ou 5 dola nan chak, e w ap pran tou de. Bat ankò, bat ankò. 25 goud ankò, tande. Mete 25 goud ankò. Ti nonm sa pa benyen lakay epi vin genyen moun la. Sa w ap di a la se ou k konnen. Men mwen depi maten m ap pèdi. Yon dènye kou ye koupe. M pou 11. Ebyen pa gen pwoblèm. M pou 11. Moun k ap fè pitit o. An verite, ou wè Brezan s on kout pitit Brezan ye. Brezan s on manje ranje. E Brezan s on vòlò sanwont. Brezan kleren se Brezan, daza se Brezan. Ak tout inifòm sou Brezan. Epi Brezan nan jwe daza. Brezan pa wont non. Gen lè Brezo ak e chen, yo gen menm tanperaman. E brezo tou ak kòchon, yo pa diferan non. E kòchon ou mare nan djo pwòp, e l ap drive. An verite brezo sa se yon brezo tou. Hehe! Men wa nan mouda w tande. Pa gen radòt konsa. Genlè ou pat vini senp? Ki bagay wap di la? Misye genlè pat vini senp vre non. Mwen menm wi. Mwen nèg o konba. E kot m ba l ou gason? Poukò? Sa grif wap fè nan menm talè m pa mòde w fout lage menm. La pa gen sa. Lè wap fè sa, sa pa janm fèt. Yon nèg fin gen pou ale. Monchè fout lage, fout la, fout la, fout gen menm. Wap vin ankò, wap vin ankò. Ban nou kòb la monchè. Ou gen de chwa. Sa pa. Fò bay kòb la ou pèdi l ankò. La, la fout gen. Sa misye gen la? Sa misye gen la? Asasen diri diri. Se konsa yo rele sa, konsa yo rele sa, konsa yo rele sa, ann ale, ann ale. Brezo. Wi. Vini, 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 vini. Kote w soti w sal konsa? Ebyen, se pandan m ap soti lekòl la pousyè ki sal mwen konsa wi. Pousyè ki sal konsa? E kot valiz la? Ou pa konnen, te gen lapli lekòl la. Direktè a di tout timoun yo kite valiz la demen si Dye vle n a pran yo. Sa w ap di konsa Brezo? Bon Brezo, kòman fè gen lapli ou pa mouye? Ebyen ou pa konnen, ou konn pouki lapli a pa tonbe la? Pandan m ap vini an, solèy la tèlman cho l chèche m wi. Tande koze Brezo ansanm avè m. Ale, ale, al chanje w, al retire rad sal sa yo sou ou. Wi. Atchi, Brezo pran m pou yon timoun piti wi. Wi, wi. Bonswa, madanm. Bonswa, mesye. E fanmi a Brezo ou ye? Wi, fanmi Brezo, wi. M bezwen m fè yon ti pale avè w. Ebyen, antre non. Ou mèt fè ti avanse, wi. Non, pa gen pwoblèm. Eh, pè, m pa konnen si w ap chita, non. Non, mwen manmi, m pa chita lakay vakabon. Se yon plent m vin pote w. Oh, sa w gen papi ou estomake konsa a? Ban m di w byen. Rann sèvis bay chagren. Sa k pase? Mwen, pou lay an m, m se yon granmoun, pa vre? Wi. M pa kwè pou timoun ap pran sa k. Sa k pase? E nonm yo rele Brezo a, mwen lè m gade Brezo m konn se yon timoun. E poutan, jan w wè Mimi mache pa konsa l kenbe rad. Men Brezo se yon timoun li ye. M rankontre ak Brezo ak yon vè kleren nan men l. Kisa? M ap pale Brezo pou byen l. M pèdi Brezo wi. Fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Brezo! M ap vini! Brezo fè vit, m bezwen w fè vit, fè vit, Brezo! M ap vini wi. Pou dat m rele Brezo l poko vini. Brezo! Men mwen wi. Oh. M panse w t ap soti dèyè ou gentan anndan. Vin Malo, vini, vini, vini. Vini fè vit Brezo vini, kanpe la. Sa k pase konsa Brezo? Sa w kon sezi la? Lè nou sou may konsa nou toujou sezi. Papi. Enben ok, se devan djo yo separe pèch. Vwala. Mwen m pap baw manti, m te gentan pral travay wi. Men mwen m pa nan rans, e mwen yo rele nan lari. Men pandan m swiv li, m wè l rantre nan kay, m vin kote w. Wi, sa bon. Madanm, m wè Brezo ak inifòm. Mwen m konnen depi w wè timoun ak inifòm, ou konn se timoun gen granmoun. Sa lè man piga vin fè. Pe la, paske yo pa pale avè w. Pe la tande sa granmoun la ap di. Lè vin fè manti sou mwen pou manje kouche. Pe la wi. E pa son frekan w ye pou manje kouche. Se tout bagay sa w ap pale w la, m te pale w. Manmi, èske w ap tande m? M ap koute w papi. Kounya, m wè l ak vè kleren nan men l. Nan lari ak inifòm an wi. Kounya pandan mwen ak vè kleren an, m di yon timoun tankou w, si paran w ap depanse lajan pou w, peye lekòl pou w, fò w pran lekòl o serye. Wi. Wi. Brezo gentan koumanse gate. E ka sa w rive Brezo? Kite kantik pran priyè. Sa poko janm mwen. On tap daza kot lapolis ap arete moun tout tip de moun la m wè brezo nan tap daza pandan map pale brezo m di brezo si granmoun yo ap depanse lajan lekòl pou mwen m di m menm di lèm te nan lay m pat konn jwenn chans yo gen timoun ki vle lekòl la yo pa jwenn moun depanse. Papi banm eksplike w yon bagay. Talè a pandan m ap fè yon ti kabicha sou chèz lan la m chita devan pòt la, m tande baryè a frape. Men m ap kontwòle, m wè timoun ap vini sispèk ap rantre. Li sal, li pa vin ak valiz lekòl la. Lè m poze l kesyon kòman l fè sal konsa, kot valiz la? Li di m te gen lapli, direktè a fè l kite valiz la nan lekòl la. Lè m mande kòman fè l sal konsa, li ban m yon bann koupe rache. Mwen m pa t janm panse si Brezo te nan eta sa. E maten avan Brezo al lekòl, m pale Brezo pou seri de timoun l ap frekante. M pale l, m di l se liv li l bay, m ba li. Brezo m al chache Brezo andeyò. Se 11 an Brezo te genyen wi. E sa. M ap depanse lajan peye lekòl pou Brezo, epi Brezo ap ban m. M ap flanke w deyò. M ap al mete w deyò. Se pa vre non. Afriba te lalwa ou panse yo ta pral baw manje bon m ta krache nan je w wi ou nè kraze m ou fout vin dè bagay anndan gen lan konnen sou fè yo mete m deyò retou de brezo m pap pete fyèl w. Brezo, ou genlè pa konn ki moun sa. Vòlè granmoun wont. sanwont. Enben kounye a wa vin dòmi nan lari a ti sanwont lè pran nou andeyò. N ap mache sal, nou pa gen kote pou nou dòmi. Granmoun nan ap fè 20 konbyen timoun. Kounya m fout pran chèz la nan men w. Foure l Brezo. Foure l. Rès la pou simityè Brezo. Foure l. Ou pa foure l? Ou lach anpil wi Brezo. Ou panse w ta pral ba w manje? Ou panse w ta pral ba w manje? Ou vin ap fè manti sou mwen an. Mwen menm k ap dòmi lakay moun. Mwen menm m ap travay. Pa gen pwoblèm M ap travay. Pa gen pwoblèm. Ti sanwont. Gade lè Granmoun nan la, yo pa konn granmoun nan. Yo pa konn granmoun nan. Sou w ak chen nou fè bokant wi. Ou pran nan chen ou met nan non w tèlman w sanwont. Ou wè, Okipe w, m ap manje lang ou tande. Lang ou près pase soupoudre. Ou pa ase pou separe Brezo. Ou pa ase pou separe. Ou panse yo ta pral peye w? M pa gen pwoblèm sa Brezo. Ou pa ase m di w pou separe. Mwen m di w m ba w rale chèy, fè makak, frape m pou wè. M ba w pita. M fè chen kaka, m fè chen, m fè chen kaka nan djòl ou. Ak mouch. Pa gen pwoblèm tande. Pa gen pwoblèm. Mwen frape m pou wè Brezo. Menm mò k pa prese. Mwen Brezo nèg o malè, nèg janbe konba, n ap kwaze tande. Okipe w. M ap kwaze avè w. Enben w te twò ben. Ou te twò ben. M ap kwaze avè w tande, m ap kwaze avè w. M ap kwaze avè w. Mwen fè sa wi Brezo. E ou m fè sa menm wi chat. Gade, ou wè sa w fè m nan? Ou gen pou w mache, ou mache, m p ap tchwe w non. M p ap tchwe w. Men w gen pou w mache, ou mache. Yo gen pou kenbe w nan vòlò. Yo gen pou fè w pase mizè. Pou nòl ou frape. E mwen k di w sa. Gade, m ap pete fyèl ou. Yon nèg la, m pa ka fout landjèz konsa. Ou wè, menm nan lanfè m ap fon kwaze avè l. M pa konnen se nan djòlay m t ap fout bwè kleren an. M pa ka fout landjèz konsa, li fout fè yo mete m deyò. Ou wè, mwen kapitèn Brezo, mwen kapitèn Brezo, nèg o konba, nèg janbe malè. Menm nan lanfè fò m kwaze ak vòlè a. Kounya la, li fout fè yo mete m deyò. Yo, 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 e pa ale w prale? Ebyen, sa ale m prale wi, nan bouk la m prale. Ebyen m pral ansanm avè w nan bouk la. Pou konbyen kòb ou pral avè m nan bouk la menm? M pral avè w pou 150 dola nan bouk la. Sa ye! Sa vle di, lè m rive nan bouk la w ap fè m kado moto a? Moto a vann 150 dola, pou m ba w kado la. Ou wè nan bouk la, s on kote i pa twò lwen la depa enpi w ap di m pral avè m pou 150 dola. Bon konnen bagay yo chè e sa k fè m di w se 150 dola m pral ansanm avè w. Pa gen pwoblèm non. Lè m rive pi ba bò lari a, m ap jwenn yon lòt moto k ap pran 500 goud nan men m. Si w vle al avè m, m ap ba w 500 goud pou w al avè m. 500 goud la pa bon. Li p ap bon? Non. L ap bon pou yon lòt chofè taksi ki bezwen kòb. Li p ap twò bon. Yo, m ba l. Monchè, pa fout fè m fè kòve tande. Se pa mande m ap mande w, se peye m ap peye w pou w al avè m wi. Bon, m pa gen pwoblèm, kòm se 500 goud la w gen, se premye kous m pral fè, m pa gen pwoblèm, m pral avè w pou 100 dola. Epi ou kite m vire, m ta desann nan pri a wi. Ah, pa di sa, m pa gen pwoblèm, m pral ansanm avè w. M deja tou nève nèvan m la. M pa gen pwoblèm. Moute. Bon, malèt la m non, e devan w ap mete wi, pa twò lou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Sèlman, ou pa pral tchwe m nan wout la non. Ah, m pa pral kouri ansanm avè w, mwen se yon ti lekòl. Ou wè m tande ap pa ranse avè m. M rive wi. Gade, ou wè kay sa w ap gade la? Wi. Ebyen, retire linèt la nan je w pou wè non. Ou gen je lezò w pa wè byen. Sa vle di, kay sa rele m chèmèt. Chèmètrès, sa vle di kay manman m ak papa m mouri kite pou mwen. Se la m rete. Se la m pral pran kòb la pote ba w. Ebyen ale pa rete non. Konnen m pral jis Okap. Bon m di w se kòb la m pral pran pote ba w, e kote sa w gentan pè la? Ebyen ale, m ap tann ou, fè vit. Wi.